Pwoche pi pre. Èske w ta renmen tande pawòl ou poko janm tande sou sosyete ayisyèn nan? Eben, rale yon ti chèz ba, chita pou fè yon ti tande. M ap salye tout moun k ap gade videyo sa a epi m ap di yo mèsi paske yo ban m opòtinite pataje pwen de vi m sou sosyete ayisyèn nan ak yo. Jodi a, nou pral fè yon ti refleksyon sou premye jenerasyon dirijan Ayiti yo. Avan m kòmanse, m ap mande tout Ayisyen yon pèmisyon pou m rantre nan yon sijè majorite nan nou pa konfòtab pou n abòde, paske l delika. M pral tounen nan epòk peyi a te fèk pran nesans pou m eseye trase orijin kèk nan pwoblèm k ap wonje sosyete a. Tankou nou tout nou konnen, zansèt nou yo te fè plizyè syèk nan lèsklavaj. Epi, gon lè k rive, yo di sètase. Yo leve kanpe, epi yo batay kont moun ki t ap sibjige yo a. E, apre sa, yo fin pran viktwa, epi yo fòme yon peyi. Pou yo te rive gen viktwa endepandans lan, sa te mande anpil batay. Yo te nan fè lagè avèk Lafrans, tankou nou tout nou konnen. Destriksyon apre lagè a vin fè se tankou a zewo nèg yo ta pral repati pou yo ka bati peyi a. Ò, lè nou gade, kisa pou konstwi yon peyi, sa se yon bagay ki mande anpil resous, anpil konesans. Kounye a, lè nou fè ti koudèy sou ewo endepandans yo, nou wè ke taktik avèk estrateji militè ke yo te anplwaye pandan lagè a pou yo genyen viktwa sou Fransè yo, te montre ke yo te gen anpil konesans avèk eksperyans nan jesyon operasyon militè. Apre sa, alyans tanporè kèk nan yo te fè swa avèk Lèspay, swa avèk Langletè, montre ke yo te gen yon ti eksperyans nan rapò entènasyonal. Apa sa, sistèm esklavaj la pa t ba nèg yo chans pou yo akeyi okenn konesans ni eksperyans nan pyès lòt domèn. Pou w bati yon peyi a zewo, sa mande yon pakèt konesans. Kounye a la a, malgre limit ke nèg yo te genyen, tout desizyon ki an rapò avèk enfrastrikti fizik oubyen enfrastrikti sosyal peyi a, se te sou kont yo. Apa de enfrastrikti, kounye a li nèg yo te oblije mete tout enstitisyon sou pye pou jere tout bagay, dekwa pou yo te asire lòd sosyal yo te vle etabli a, ke se nan domèn gouvènman, nan domèn jistis, komès, elatriye. Kounye a la, lòt bagay nou releve, se ke touswit apre endepandans lan, apre deklarasyon endepandans lan, sanble ke nèg yo te sispann kolabore yonn ak lòt. Dapre sa listwa rapòte, menm lè nèg yo te chita ansanm, yo pa t ka jwenn yon konsansis sou fòm gouvènman yo te vle pou peyi a. E se konsa ki fè nou tande Desalin ki te premye chèf deta peyi a, te gen tit anprè. Apre sa, lè se te tou pa Kristòf, li te kouwone tèt li wa, li te fòme yon wayòm. Apre sa, Petyon li menm te vin monte yon repiblik, li te rele tèt li prezidan. Sa montre ke mesye yo pa t fleksib ditou nan fason yo te panse. Lè se te tou pa prezidan Bwaye, pa egzanp, ou ta vle kwè, apre peyi a te fin divize sou Kristòf avèk Petyon, kounye a li vin ini, ou ta vle kwè Bwaye ta pral pran yon seri de desizyon pou korije kèk nan erè premye dirijan yo te fè a. Olye l te fè sa, Bwaye pran yon seri de desizyon ki gen, a mon avi, ki gen pi move konsekans sou peyi a, tankou desizyon pou peye Lafrans endemnite pou endepandans zansèt yo te pran sou chann batay la, avèk desizyon pou okipe Repiblik Dominikèn nan. Nan desizyon dirijan ayisyen an pran nou panse ki gen pi move enpak sou peyi a, se de pa prezidan Boyer nou fèk mansyone yo la, avèk desizyon prezidan Geffrard te pran pou ba relijye fransè responsab edikasyon ann Ayiti. Kounye a la, Boyer suiside peyi a finansyèman, Geffrard li menm, li retabli dominasyon mantal fransè sou Ayisyen. Paske, que l'on veuille ou non, moun ki responsab edikasyon nan yon peyi ka moule sèvo yo nan fason pa yo. Se youn nan rezon ki, dapre mwen, eksplike sa k fè, malgre atwosite zansèt nou yo te konn sibi nan men kolon fransè yo, anpil nan nou, entèlèktyèl yo sitou, pi fyè de eritaj fransè yo ke eritaj afriken yo. Lè nou gade devlòpman sosyete ayisyèn nan nan lòd kwonolojik, nou wè ke dirijan sa yo a, ansanm avèk kèk lòt nou pa mansyone la a, se yo menm ki premye jenerasyon lidè peyi a. Lè n gade epòk istwa yo te dirije ladann nan, nou remake plizyè bagay. Premyèman, nou wè ke yo te manke konesans ak eksperyans pou mete yon baz solid pou peyi a kanpe. Dezyèmman, yo te renmen angaje nan lit de pouvwa pou satisfaksyon pèsonèl, sòf Desalin. Twazyèmman, yo te renmen dirije pa enpwovizasyon olye ke yo te chita ansanm pou yo fè plan pou mete peyi a sou ray. Katriyèmman, yo te gen karakteristik moun ki entranzijan, puiske yo pa t janm vle fè konpwomi youn ak lòt nan enterè peyi a. Karakteristik sa yo a mete ansanm ak divizyon ki te nan mitan mesye yo lakòz yo te fè anpil fo pa nan premye etap devlòpman peyi a. Fo pa sa yo a mete ansanm avèk kèk lòt dirijan alèkile kontinye ap fè lakòz pwojè nasyonal Ayiti a pa janm reyalize. Youn nan bagay ki petèt echape anpil nan nou, sè ke premye gwoup moun ki fòme nenpòt sosyete a, se yo menm ki jwe wòl ki pi enpòtan, paske fason yo te konn fonksyone vin tounen mœurs, koutim ak tradisyon pou lòt jenerasyon yo swiv. Epi baz yo te met peyi a kanpe a, oudimwens baz yo te met sosyete a kanpe a, ke l solid, ke l pa solid, se sou li lòt jenerasyon yo ap kontinye bati. Sòf si gen moun nan lòt jenerasyon yo ki wè nesesite pou pote chanjman oudimwens amelyorasyon. Lè nou mete bagay la nan yon kontèks global, nou wè ke nan majorite peyi nan planèt la, baz premye jenerasyon yo mete a jeneralman pa janm rete entak. Le pli souvan, yo toujou fè gwo chanjman an pwofondè. Lòt moun ki nan lòt jenerasyon yo toujou fè chanjman an pwofondè. Yo fè sa swa atravè revolisyon, tankou nou te wè sa fèt a Kiba, an Frans, an Risi, an Chin, elatriye, swa atravè pwomilgasyon lwa oudimwens chanjman nan konstitisyon an. Lè nou gade yon peyi tankou Etazini, pa egzanp, nou wè ke yo fè yon pakèt amandman nan konstitisyon an pou pote chanjman an pwofondè nan sosyete a. Men, gen de bagay, pa egzanp, rasis sistematik ki nan sosyete a, answit, kesyon pou nan, pandan eleksyon prezidansyèl, se kolèj elektoral ki eli prezidan olye de vòt popilè, sa se de bagay premye jenerasyon an kite pou sosyete amerikèn nan ki rete nan sosyete a jis jodi a, e malgre li koze pwoblèm. Akoz de enpèfeksyon ki gen kay lòm an jeneral, gen anpil chans pou kèlkeswa sa yo kreye a gen enpèfeksyon ladan l tou, ke se yon machin, yon kilti, yon enstitisyon. Se sa k fè, kèlkeswa kilti a, fòk gen yon lè k rive pou moun k ap fonksyone ladan l nan ka gade l an tout objektivite epi pou yo wè si pa gen chanjman k merite fèt. Si se pa sa, y ap pran nan yon sèk visye kote menm erè yo ap repete tout tan. Lè nou pran yon peyi tankou Lalmay pa egzanp, nou wè ke apre Dezyèm Gè mondyal la, Alman yo vin ap gade tèt yo an tout objektivite, lè sa a, yo rekonèt ke yo te konplis nan tout atwosite Hitler te konn ap komèt sou Jwif yo. Yo gade, yo vin pran yon seri de mezi pou ka anpeche bagay sa yo repete ankò. Yo asire yo ke yo pote yon pakèt chanjman nan sosyete a. Lè yo gade, pa egzanp, yo wè, yo di si timoun ki t ap viv nan epòk la pa te konn obeyi, pa t ap viv nan yon anviwònman kote paran yo te fòse yo obeyi avegleman, lè yo vin granmoun, yo t ap ka kesyone lòd Hitler t ap etabli a. Se menm jan tou, sitwayen yo pa pa t ap fèmen zye, sitwayen alman yo pa t ap fèmen zye yo sou atwosite Hitler t ap komèt la. Nan epòk Hitler a, Lalmay te gen yon, an nou di, sistèm parantal kote timoun pa t gen lavwa ochapit. Kèlkanswa sa paran di, se te ratifye. Timoun pa t ka diskite sa paran fè. Kounye a, pou evite ke sa repete ankò, Alman yo vin pwomilge yon seri de lwa kote ke yo pote chanjman nan sistèm nan. Yo vin ranplase sistèm parantal sa a pa yon sistèm parantal ki demokratik, kote ke yo ba timoun lavwa ochapit, yo respekte yo. E chanjman sa a yo fè nan sosyete a vin lakòz genyen yon gwo diferans antre Almay ki te egziste, sètadi sa se yonn nan chanjman yo ki lakòz gon pakèt chanjman nan sosyete almann nan jodi a. Se yonn nan rezon ki fè, pa egzanp, 14 oktòb ki sot pase a la, te gen yon match foutbòl ki ta pral jwe ann Almay. Kounye a jwè yonn nan ekip yo, ekip la rele Hertha BSC, jwè yo te mete ajnou pou yo montre solidarite yo vizavi jwè, se pa jwè yo sèlman non, ni manm pèsonèl yo tou, mete ajnou pou yo montre solidarite yo vizavi jwè foutbòl ameriken, jwè nwa foutbòl ameriken k ap pwoteste kont britalite polisyè. Kidonk, gen yon sòt de latitid nan sosyete a kounye a kote ke moun ka panse endepandamman de sa majorite a pou yo pran pozisyon sosyal, politik, ki kote ke yo p ap santi yo gen pwoblèm pou yo fè sa. Kounye a, lè n ap gade Ayiti, pa egzanp, nou wè ke lè n ap gade kilti politik la an patikilye, nou wè ke se menm kilti politik ki te kòmanse avèk premye dirijan yo ki nan peyi a jis kounye a. Sòf ke avèk okipasyon amerikèn 1915 lan, Lèzetazini vin tèlman gen enfliyans nan politik peyi a ke lidè yo, ou dimwens politisyen yo vin devlope yon espri de depandans, kote ke yo toujou ap tann dikta anbasad amerikèn nan anvan pou yo ka fè yon seri de bagay nan peyi a. Apa de sa, depi 1804 jiska no jou, dirijan ayisyen toujou ap goumen yonn ak lòt, sètadi yo angaje nan yon lit de pouvwa pou satisfaksyon pèsonèl. Yo toujou ap dirije pa enpwovizasyon. Yo pa janm gen ni plan, ni vizyon pou peyi a. Se yonn nan rezon ki fè, an nou di peyi a, pwojè nasyonal la pa janm demare. Lè w gade lòt domèn yo, nan lòt domèn yo tou, nou wè nan sosyete ayisyèn nan, pa janm gen chanjman an pwofondè ki fèt. Alò ke, si gen yon bagay nou tout dakò sou li, se ke peyi a bezwen yon transfòmasyon. Bagay yo tèlman ap dejenere de jou an jou ke anpil nan nou pèdi espwa. Poutan, si nou pa pè ale nan fondasyon zansèt yo te kite pou peyi a, sètadi fondasyon yo te met peyi a kanpe a, si nou pa pè fè refleksyon sou koutim ak tradisyon yo kite pou nou, si nou pa pè ale nan listwa pou n gade tèt nou an tout objektivite, nou ka dekouvri sous anpil pwoblèm k ap wonje sosyete a. Depi nou franchi etap sa a, nou ka rezoud anpil nan pwoblèm sa yo. Anfen, m ap di w mèsi pou tan ou te pase ap tande m nan. Videyo sa a, se premye a nan yon seri m konte pibliye chak 2 semèn pou m ka bay pèspektiv mwen sou sosyete ayisyèn nan. Objektif la se tounen nan listwa pou n eseye idantifye sous kèk nan pwoblèm k ap wonje sosyete a epi chache solisyon pou yo. Anvan w fèmen paj la, tanpri pa bliye klike ni sou subscribe ni sou senbòl klòch la dekwa pou m ka fè w konnen lè pwochèn videyo a soti. Mèsi.